Nou menm nou kwè nan fè demokrasi triyonfe. Nou kwè nan altènans politik, nan ekilib pouvwa piblik yo. Nou kwè nan eleksyon. Mwen menm mwen la, m pwale. Lè m pwale, moun k ap vini an, se pèp la k pou di m men ki moun li ye. Se pa gwo zanmi nan Pòtoprens. Ni gwo zanmi politik, ni gwo zanmi ekonomik. M gon grenn gwo zanmi, pèp ayisyen an. M ap goumen pou m tounen pouvwa ba li, pou li menm li chwazi moun ki pou dirije l. E jan m ka tounen pouvwa ba li, se nan eleksyon. Se la a, yon nèg ki vle dirije peyi a, si w t ap fè yon rèv, reveye w. Tranzisyon fini, pa gen bagay konsa ankò. Sa fini nèt. Pa gen sa ankò paske farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen presyon, pa vin pale ti koze ak prezidan nan zòrèy ke gen pwoblèm. Sèl pwoblèm ki gen jodi a se yon pwoblèm eleksyon. Sa vle di tout moun, chak pa gen bòt, al achte, mete bòt, monte nan mòn, fè kanpay, fè fòmasyon, fè fòmasyon pou, nou konnen nou gen anpil moun nan peyi a ki pa konn li, fè fòmasyon pou yo, pou yo konprann, ou menm diskou pa w, ki sa w vle vann yo, sa w vle di yo, ke w genyen pou yo nan djakout ou. Se sa jodi a pou gen pou fè. Men si se nan radyo w rete toujou, w ap toujou fè 1 pousan nan eleksyon, 0,50 pousan. Apre, se vòlè yo vòlè eleksyon an nan men w. Se pou sa, apre jounen eleksyon yo, p ap ka gen tan gen boule kawotchou, rezilta yo se pou yo konnen menm jou swa. Pou tout moun ki pèdi konnen yo pèdi, sa k genyen konnen yo genyen. Li difisil pou yon moun k ap fè politik rive konprann ke gen retrèt nan tout bagay. Gen yon moman w rive, menm si w nan yon djòb, gen yon lè w rive se pou w al a retrèt. Sa vle di, Leta, m kwè tan retrèt la se 25 an, se sa? Apre 25 an ke w fè nan fonksyon piblik la, ou nan retrèt. Menm jan nan politik la tou fòk gen retrèt. Fòk gen retrèt nan politik la. Fòk gen retrèt pou lajenès vini kounye a li menm, li vin pran plas li pou vin fè politik. Paske politik, jan nou sot di l, mwen menm, pandan katran eksperyans ke m fè la a, mwen konprann ke politik fèt pou sèvi moun. Se pou sa, tout pandan m prezidan, m mache nan tout peyi a. M ap sèvi moun, m pran desizyon pou met limyè nan dènye kote nan peyi a. Sa a, se li menm nou konnen kisa sa te fè, ki kantite dife ke l mete nan peyi a. Men pa bliye pèp la. Jan yo sot klere w la a, yo sot klere w avèk gwo kawotchou, gwo limyè, dife, m pral klere w avèk elektrisite ak bon kouran. Paske limyè sa yo sot ba ou a la, se yon limyè ki detwi w, se yon limyè ki boule afè w, se yon limyè ki kraze, brize. Se pa nan limyè sa m vle kite w. E se pou sa, tout moun ki bezwen pouvwa, jan m sot di l la, se pou al nan eleksyon. Pou vin di ke nou menm jodi a k ap kòmanse nan afè elektrisite a, pou vin di nan djakout lou kòman w pral kontinye l. Paske n ap kite.